Bonjou, bonjou tout zanmi m yo, m espere ke nou trè byen avèk Jezi. Jodi a nou vin pale de 2 bagay yon moun ta sipoze genyen nan lavi. Men jounen jodi a nou wè tout moun ap kouri pou yon sèl bagay nan 2 bagay sa yo, men yon moun ta sipoze gen toulè 2. Nou vle pale de bote e kalite. Nou wè tout gason jounen jodi a ap kouri pou bote, bote, bote. Fi ap kouri pou bote, bote, men kalite yo mete l de kote. N ap viv nan tan kounye a la, si yon moun ta genyen yon moun nan lavi l, li genyen toulè de bagay sa yo, li genyen ni bote, ni kalite, se yon bèl bagay e se yon gras Bondye fè w, paske se pa yon bagay ki fasil ditou pou w jwenn yon moun ki genyen ni bote ni kalite ladan l. Men yo mete kalite a de kote. Egzanp, w ap chèche yon gason ki byen kanpe, ki gen gwo estomak, ki gen gran pafouten, bon, yon bo gason w ap chèche. Oubyen w ap chèche yon fi ki byen kanpe, ki gen bèl fòm koka, ki gen bèl danti, ki gen bèl cheve, ki gen bèl, kòmsi yon bèl fanm w ap chèche. Men ou pa chèche kalite. Dèfwa tou se lè w ap viv avèk moun nan ou pral konn kalite moun nan genyen. Paske kalite moun nan genyen se pa yon bagay ki fasil vrèman pou w jwenn li ladan l, se pandan ke w ap viv avèk moun nan ou ka wè kalite moun nan genyen ladan l. Si w ap chèche yon moun pou bote, ou vin marye ak moun sa a, n ap viv. Ou pral gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm ou pral gen paske moun se pou bote ou t ap chèche men ou pa chèche pou kalite. Egzanp, ou gen yon mari, w al travay, m al travay. Lè m vin sot travay pou m pase nan chanm, pou m fè manje, pou m mòpe, pou m bale, pou m montre timoun fè devwa, pou m benyen yo. Mari a menm vin sot travay tou, oubyen l moute kabann li kouche, oubyen l ap gade movie, oubyen l soti avèk zanmi l, epi mwen menm mwen m tounen yon ti bourik, m ap bourike tout bagay sa yo sou kont mwen. Aswè ankò, ou bezwen m ankò. Ou pa panse si moun sa a te gen yon bote lakay li ki vrèman bon, yon kalite lakay li ki vrèman bon, si moun sa a gen kalite a lakay li, li p ap kite w fè tout bagay sa yo pou kont ou. L ap wè madanm mwen gen twòp travay paske l vin sot travay, ban m ede l. Si l ap fè manje, ban m ede l mòpe. Si l ap mòpe, ban m ede l moutre timoun yo devwa. L ap ede w nan yon bagay kanmenm, paske li gen kalite a lakay li, li p ap tann se ou ki pou vin di, cheri, ou wè m ap fè sa a, ede m fè sa a. L ap gentan wè nan li menm, madanm li merite yon èd. Fi a ankò ki gen kalite a lakay li, li p ap kite mari l mete yon rad de twa fwa, paske swè nan rad la li sal. Li p ap kite mari l mete l. Depi l mete l yon sèl fwa, l ap lave li pou mari l mete yon lòt, pou l pase l, pou mari l soti pwòp. Si l pa gen kalite a lakay li, li p ap fè l. Mari a mèt met mayo a de twa fwa, sa pa regade l paske l pa gen kalite a lakay li. Dèfwa lè w ap viv avèk yon moun, moun nan gen yon kalite lakay li, depi moun sa a soti, mwen mete l yon jou, de jou, w ap santi w manke yon bagay, w ap santi w gen yon pwoblèm paske moun nan gentan gate w, moun nan gen yon kalite lakay li, sa vle di w pa ka viv san li, depi moun nan soti, ou santi kòmsi ou malalèz paske kalite k anndan moun nan fè ke w pa ka viv san moun sa a. Ou konprann sa m di w, ou pa ka viv san moun sa a paske kalite k lakay li a vin gate w. E lè w gen yon moun ou ansanm avè l ki gen yon kalite lakay li, li pi bon pou ou, paske se ou menm k ap viv avè l k ap al wè kalite moun sa gen lakay li. Si w pa esplike yon moun kalite moun sa gen lakay li, pa gen moun k ap janm konnen. Si mari m gen yon kalite lakay li, m pa rele yon zanmi m pou m di zanmi an konsa, men kalite mari m genyen, men ki bon gason m genyen, men kòman l ede m, men kòman m santi m alèz avèk mari m. Zanmi an p ap janm konnen paske se mwen k konnen ki kalite mari m ye, paske kalite a se anndan l li ye. Men bote a, tout moun ap wè l. Si yon moun gon bote la, li soti nan lari, tout gason ap wè l, tout fi ap wè l paske l gon bote nan li menm, tout moun wè l. Men e kalite a se andedan moun nan li ye, si w pa di yon moun ke men ki kalite fi ki nan men w, men ki kalite gason ki nan men w, pa gen moun k ap wè l, se ou k pou di sa, se la pwoblèm nan ye, gen anpil moun ki pa konnen sa, y ap kouri dèyè bote, men yo pa kouri dèyè kalite moun nan. Ou konprann sa vin bay anpil pwoblèm de nos jours. Mwen di sa deja, li pa fasil pou jwenn toulède, e si w jwenn toulède se pou di Bondye mèsi paske se yon gras, yon gras, yon gras. Gen anpil moun w ap viv avèk li, gen gason w ap viv avè l. Menm lè w grangou, se ou k pou vin di l ou grangou. Si w bezwen yon bagay, se ou k pou di l sa. Si w gen yon bagay k ap fè w mal nan kay la, se ou k pou ta di cheri m santi yon bagay k ap fè m mal. Men moun nan ki genyen kalite a lakay li, depi w gon bagay k ap fè w mal, li p ap menm tann ke ou vin di l men sa k ap fè w mal depi sou fason w ye, kòmsi kò a lage, moun nan ap santi ke ou gon bagay k ap fè w mal, moun nan ap santi ke ou grangou, moun nan ap santi ke ou gon pwoblèm, l ap vin abòde w kanmenm pou l mande w ki pwoblèm ou genyen paske kalite a anndan l, li santi sa. Men moun nan pa gen kalite andedan l lan se bote ou menm ou t ap chèche, li gen bote a se vre men li pa gen kalite. Toutan w pa vin di l sa li p ap janm mande w sa paske li pa gen kalite a andedan l. Mesye, medam, priye Bondye pou nou jwenn de bagay sa yo ansanm nan yon moun ke n ap chèche, nan yon moun ke nou bezwen vrèman pou n fè vi nou. Ou k ap chèche yon moun pou bote ke l genyen, vrèman li gen bote a se vre, men kalite a se yon pwoblèm li ye, si l pa genyen l, lè w rive nan kay avèk moun sa w ap gen yon pakèt pwoblèm paske gen de kalite ki nan moun nan ou pap jwenn yo vrèman, men l gen bote a se vre. Konsa tou ou pa kab chèche yon moun sanl pa gen bote paske bote a konte tou. Konsa tou dèfwa nan tan nap viv kounya la moun nan ka tèlman pa pat fin gen bote a men nan tan nap viv kounya moun nan vin gen bote a men sa prè kounya la lè pa gen lajan ankò nou vin pa gen ekonomi ankò bote moun nan pral kòmanse gate paske nap viv nan moman dèy ap fèt tete ap fèt koulè Sa vle di moun nan vin fè bote a vin plis. Pa bat pou nou kouri pou sa yo, bat pou nou kouri pou kalite. Menm lè bote a ladan paske 2 bagay sa yo mache ansanm, bote avèk kalite. Mwen ta swete tout moun kap viv nan moman nap viv kounya la, lè wap chèche yon moun, pa chèche yon moun pou bote sèlman. Chèche moun nan pou ni bote ni kalite paske toulède bagay yo mache ansanm. Priye Bondye e si ou menm ou gentan tonbe sou moun paw la ki gen ni bote ni kalite, di Bondye mèsi. E si w poko jwenn li, priye Bondye, Bondye ap fè w jwenn yon moun ki gen ni bote a ni kalite. E si w gen yon moun ki gen ni bote ni kalite, waw se sa nèt. Ou santi w ap viv nan lanmou, ou santi w alèz paske moun ou te bezwen an ou jwenn li, ou jwenn ni bote ni kalite. Ni fi, ni gason, chèche bote ansanm avèk kalite ansanm, epi w ap wè kòman lanmou ap byen mache, w ap wè kòman w ap byen viv, w ap santi w alèz. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Tout zanmi m yo, abòne avèk chanèl la, banm yon like, epi a chak fwa mwen met yon videyo w ap ka jwenn li pou w tande kèlke konsèy e m gen lòt bagay m ap pote pou nou ankò. Babay, mèsi a tout moun. Bizou.